Bann vant se yon akseswa mòd demode ki tounen alamòd jounen jodi a ankò. Men koze bann vant lan li menm li tounen alamòd ankò, se gras avèk televizyon reyalite yo. Bann vant lan li menm li vin gen yon lòt repitasyon nan ede yon moun pèdi pwa, pandan li menm l ap rafine silwèt moun sa. Men sa k si, se ke gen anpil nan nou k ap gade videyo sa ki itilize bann vant lan. Men nou pa janm poze tèt nou kesyon, èske se yon bon bagay li ye oubyen èske l genyen danje ladan l? Jodi a m pa vin pale w de bon kote li gen ladan l, men jodi a m vin pale w de gwo danje ki genyen nan itilize bann vant lan. M ap toujou raple w sa, ou sou chanèl Konesans Zoom nan. Konesans Zoom se yon chanèl ki la pou pale w tout sa k gen rapò avèk sante w. Men m ap di w tou, si w la e w poko abòne avèk nou, tanpri, abòne avèk nou e aktive ti klòch la pou w pa rate pyès nan nouvo videyo ke nou pral soti la. E konsa tou, si w se fidèl abòne nou, n ap ankouraje w pataje videyo sa a kèk zanmi w pou li menm tou pou l ka aprann de sa nou pral pale yo la. Videyo sa a se yon videyo ki trè itil e m konseye w gade l jiska lafen. N ap ankouraje w ret konekte, nou pral kòmanse. Premye kesyon nou pral reponn nan videyo sa a, se poukisa yon moun li menm li itilize yon bann vant nan syèk ke nou ye jodi a la? M ap raple nou, an jeneral se fanm ki itilize bann vant lan. Men, fanm yo itilize bann vant sa a nan objektif pou yo kapab, premyèman redwi tay yo pou yo kapab elegant lè yo mete yon rad sou yo. Dezyèmman, se megri nan manje ti kal manje. Bann vant lan li menm, li itilize kòm yon kontoun gastrik ki li menm ki pa chirijikal. Li menm li bay yon enpresyon de sasyete, ki li menm vin mennen moun nan manje mwens pou moun nan li menm li ka pèdi pwa. Kounye a, ann wè ki danje bann vant lan li menm li genyen sou sante nou. Anpil doktè yo avèti danje posib ki genyen nan itilize bann vant lan. Premye bagay n ap wè, se ke li chanje estrikti zo yon moun genyen lakay li. Menm jan w ka wè l konprese kaj torasik la. Dezyèmman, li blese po a. Twazyèmman, li koz pwoblèm nan do avèk nan misk yo. Epi li vin ranplase misk yo, sa ki vin fè ke misk yo menm, yo vin pa ka fè travay yo ta dwe fè yo. Lòt bagay ankò n ap wè, se ke tonisite misk yo menm, yo vin diminye nan vant lan. Sou efè presyon an, estoma a avèk trip yo menm, yo moute, sa ki ka vin blese fwa a, rat la oswa ren yo. Respire li menm li vin plis difisil lakay moun sa a, paske dyafrag lan li menm, li vin pa jwenn anpil espas pou li menm pou l kapab fè mouvman yo. Kounye a sa ki vin anpeche oksijenasyon kò a, e pa bliye ke kò a li menm li bezwen oksijèn pou chak ògàn yo menm yo kapab fonksyone byen. Sistèm venn nan li menm li vin jennen, sa ki ka vin bay moun sa a emowoyid. Men vant lan li menm li kraze tou. Kounye a, anwo estoma li menm li vin moute nan kaj torasik la, sa ki ka vin lakoz ke dlo si moute nan bouch ou. Doktè yo konseye nou pinga nou sèvi avèk bann vant lan. Se sèlman pou pwoblèm nan do yo preskri yon pèz medikal pou mete ladan l. Men si ou vle, ou ka mete li okazyonèlman. Li ta konseye pito pou ou menm pou ta fè spò e jere kisa w ap manje, sa vle di rejim alimantè ou, pou konnen kisa w ap met nan bouch ou, paske se sa w ap met nan bouch ou ki vin ba w gwosè ke ou genyen an. Donk olye w pran yon bann vant pou ap ba w pwoblèm pou pi devan, pito ou ta fè spò de preferans. Mezanmi ann fè gwo atansyon avèk bagay sa. Nou di mèsi avè w ki tap gade videyo sa e nou swete ke videyo sa te itil ou nan yon fason ou yon lòt. Èske w wè valè bagay ou gentan aprann avèk nou? Nou kontan paske w tap aprann avèk nou. Men konsa, nap mande w si w te la e ou potko abòne avèk nou, tanpri abòne avèk nou e aktive ti klòch la pou w pa rate pyès nan nouvo videyo ke nou pral soti la yo. Men si w se fidèl abòne nou, nap ankouraje w pataje videyo sa ankò pou plis moun kapab wè videyo sa. E nap ankouraje w si w gen yon kesyon oubyen yon sijesyon, kite l pou nou nan yon kòmantè e nap kontan pou nou kapab reponn avèk yo tout. Nou te vrèman kontan pou n te la avè w, nou di w mèsi anpil, n ale e nap rewè nan yon lòt videyo.